Djabi djable. Sajès nèt ale! Vin fè la? Vin fè la, la son plas li ye wi, sa w ap fè la? M pa Oh, oh. Be, sa yon demwazèl k ap travay lakay mwen. K ap travay lakay ou a, kounya m ap travay lakay ou, yo se. E pa lakay mwen w ap travay? Lakay ou m ap travay, yo se. E pou sa. E, men deplase la, w vin fè pòz bagay makak ou la. Chè ann ale. Ki koze sa menm? Tara, sa ou vin fè la? Sa misye gen la menm? Mesye, gade ou. Ou menm ou la tou menm. Fanm ki te ban m poto a. Gade yon koze, ou te nan pwoblèm ak misye tou wi. Gade yon kaka men misye la tou mesye. E bwè w sot bwè? Misye merite baton wi mesye. Mesye, sa e granmoun menm ye baton wi mesye. Misye merite mesye. Gade yon tenten mesye. Yeah, se pa vant lanmou l ye. Lanmou, lanmou, se pa vant lanmou l ye. Lanmou, se pa vant lanmou l ye. Lanmou, lanmou, se pa premye fwa. Bonswa. Sa w gen la w ap kriye konsa? Ah, avanse m pale w. Pwoblèm mwen anpil. Ki pwoblèm ou gen? M ka ede w? Pwoblèm mwen anpil. Ki pwoblèm ou gen? Èske m ka ede w? Enben, di m non mesye pou m ka ede w jan m ka ede w. Bon, m esplike w. M gen mennaj mwen, yo pran l nan men m. Epi kounye a yo kenbe m, yo bat mwen. Enben, sa w vle fè nan ka sa menm? Mwen menm, solisyon m se touye ladan yo. Ah bon? Ou vle touye yo? Ou pa konnen, ou wè, yon sèl fason te ka ede m. Ki jan? Fè m jwenn yon manbo oubyen yon ougan. Oh, yon manbo. M panse gen yon manbo anba la wi. Ah, men mennen m lakay yo. Oh! Sa pa pwoblèm. Wi, se manje yo. Wi. Wi. Chachou! Vin avèk kiyès k ap frape baryè a? Wi, bonswa. Bonswa. E pa la manbo mèt kè m pa konnen a. Wi. Ou ka rele l pou mwen, silvouplè, oubyen? Wi. Dakò. Ah, ok. Ou ka rantre. Mèsi. Wè, pa gen chen? Non. Ah, ok. Wi, bonswa, wi. Madam, yon travay nou te vle fè, wi. Yon ki travay? Pandan se tan, ou p ap chita? Oh, n ap chita, wi. Non, nenpòt kote bon pou nou, wi. Nou bon la, wi, pou nou ka pale. M ap fè yon ti kanpe. Wi. Ah, men dakò. Ou mèt esplike m kisa w vle. Ou ka pase dèyè lè ti pase. Manbo, sa vle di, m pèdi mennaj mwen. Yo pran mennaj mwen, yo pran mennaj mwen, yo mete l nan baz bagay yo menm, y ap byen pase bagay, epi yo kenbe m, yo bat mwen. Yo bat ou, men èske ou pa t fè ti dam nan yon bagay? Piske madanm mwen, mwen cheri, menm si m ta fè l yon bagay, sa w wè manbo? Non, depi w renmen yon fanm, ou pa gen dwa fè, menm si w ap twonpe l, ou pral twonpe l yon kote t lwen. Tande manbo mwen, se pa kòmsi konsèy m vin mande w non, se touye m vin touye moun, se travay m vin travay la. Si w vin touye w antò, sè ke ou k ap pase. Ah enben ok, si m antò m ap pase, si m pa antò tou, yo menm y ap mouri, mwen menm se konsa m ye. Si m te antò m pa t ap vini. Ah men ok. Bagay imedya w bezwen? Wi, kounya, kounya. Èske w ka fè travay sa mwen? Antoulèka, m pa menm bezwen al fè travay la menm. M ap jis voye w ak 3 timoun. Sa ou gen 3 timoun ki ka fè travay la? 3 timoun yo ka ba w sa sou de ti chèz. Ebyen, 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 fè m wè yo, fè m wè yo. Ou pa gen balèn? Oh, non, m pa gen balèn, m pa mache anyen. Balèn lòt bò a, dèyè. Chachou! Vin avèk timoun yo, avèk balèn nan, a alimèt la. Sa vle di la, m ap jwenn travay la wi. Wi, si w pran 3, wi, 3 timoun sa ap fè bagay la vit. Kyèt! An aprè si w pa peye m, kisa pou m fè? Ah! Bon, si m pa peye. N ap peye, n ap peye. N ap peye, n ap peye. Meyè n ap peye. M pa jwe non, si m pa peye, m ap touye w wi. Non mwen, n ap peye. N ap vin gen rezilta, n ap pote. Wè ou t fouye moun anba gala menm li menm li pa fouye menm depi w pa peye m jwenn epi pou m pran m ap pran. Ah ok, ok, ou mèt pran, ou mèt pran. Li twò timoun yo. Ok. Ah. Chachou, a e Jenny, a Jenny. Ah, Jenny, Jenny. Oh, yo sanble. A e de jumelle. Ah, ok. Enben, ok. Enben, enben, kilè, kounya y ap tou al ban m travay la, men. Wi, kounya, wi, men balèn nan, oh! lè m rive nan kafou a. E pa mache tou pare, gad yon aksyon, mesye. Hey! Bon, mwen pa konn non mwen. Ah, w ap ban m balèn tou? Wi, ban m balèn. Sa m pral di sou li? Ou menm touye yo, w ap kite l, men si pa egzanp, epi l ap Men non, m p ap touye tout, m p ap touye tout. Non, afè w di E si madanm mwen mouri ladan? E sa, w ap site, w ap Twa sèlman m ap pran. Wi. Enben, ok. Enben, enben, ti bò, yo menm k ap mennen m nan kafou a? Wi, yo menm k ap mennen m. Enben, ann ale non. Touye m pral touye yo. Pral touye yo. Eh, ban m di w. Wè kounya la se rezilta m t ap tann. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m ba w nimewo m nan. M ap tou pran pa w la tou tande paske ou konnen apre sa la. M pa bay. 49 2 0 56 99. Yo sezi. Ok, ok. Ok, nimewo m nan se 34 02 29 80. 34 02 29 92. Non, pa m se Lady. Lady, enben, anchante, enben, ban m di w, enben, nenpòt sa k tonbe, m ap rele w pou m ka jere w, tande? Paske tout konba yo se ou k pral fè avè m, tande? Enben, ok. Enben, ok, n ap pale. Travay la m pral jwenn nan. M ap manje twa, paske m wè twa. Yo fè m vire twa fwa nan kafou a, men ok, tout bagay gentan ok. M pral kouche. Pa anyen menm cheri. Ah, m pa wè w non baby. Mwen la. Ah, ou ap fè bèl moun pou mwen. Pi wè sa ou menm, w ap fè bèl ti gason. Ah, ou konnen m avè w toujou. M konn sa. Pou lòt fanm yo. E pa vre, ah, cheri, wa. Se sèl ou m genyen. E vre, m ta swete sa. Poukisa w pa kwè nan mwen? Depi jou m konnen w gon fanm, m ap souflete w. Ah, cheri, e sèl ou m genyen, m di w sa deja. Ok. Ou konnen tou, nan wikenn nan fò n ap pran plezi nou tou nan yon ti kay toujou, wi. Plezi? Non. My love fè lanmò, wi. My love? Wi. Oh, se kiyès ki gen mouri? Li gen 3 moun mouri. Kiyès? Frè l mouri, e mennaj li mouri, bèlsè l mouri. Kisa? Ou fè m sezi cheri. Wi. Sa yo te genyen menm? M pa konn. Genlè yo sezi ki manje. Yo sezi wi. Wi. Mwen m pa konn yo sezi sa non. Ebyen genlè l te renmen avèk medam yo epi tou medam yo genlè kite l epi yo sezi. Bagay konnen malfektè yo sezi. Li manje yo. Tèt chaje. Ebyen sa pou m fè la mwen? My love e zanmi m li ye tou wi. Ebyen cheri nou pral wè l ki bagay lanmè sa n ap met lanmè a pou yon lòt lè cheri. Ok fò n al wè my love nan semèn nan. Wi baby. Ebyen gad yon bagay mesye. Tèt chaje bagay sa pa senp non. Non li pa senp ditou. Ebyen mwen my love e zanmi m li ye m la pou m revanje pou my love wi. Wi fò nou fon bagay pou li. Tèt chaje cheri a. Ebyen bebe bagay yo rèd pou my love. Si yo rèd. Moun nan pa menm genyen menm non. 3 moun mouri. Wi, yo sezi k mechan konsa. Men yo èske yo te annafè menm? Wi, yo te annafè. Hey bebe, tèt chaje. Men bon, sa n ap fè? Nou prale cheri. N ap deplase? Dakò. Pou m avè w mon cheri. Dakò. Yon ti fanm menn, shit. Fanm sa tèlman bèl menn, m pa ba w manti menn. Anvan kwa sa fanm sa la. E a fanm, tout fanm se nèg ap pale de fanm sa menn. Wi menn. Ah, monchè, fanm sa, ou twouve Fanm sa, m tèlman renmen l, man. M damou fanm sa anpil, wi, man. Ebyen, tèt ou pa dwat, monchè. Sa w konnen, man, m bezwen yon blòdè, man, ki pou rive sou do pye fanm nan avè m, man. Ou konnen, man, fanm nan tèlman bèl, man, m pa wè kòman pou m fè pou m rive sou do pye fanm nan, man. Ebyen, sa te ka souvan fèt, men ou wè yon fanm ou pa ka pale avè l. Epi sa pa t mal, e pa t nèg ou te ka jis fè sa pou mwen. Mesye, fanm nan twò bèl, pou mwen. M konn fanm nan, fanm nan rèd, men pou m byen di w, men fanm nan pa gon sèl nèg. E sa pa t vle di w la menm. Zafè l mèt pa t gon sèl nèg, men. M ap reziye m, men. Ay, fanm nan twò bèl. Yo, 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 sa k gen la, mesye? Kòman bagay yo ye menm, mesye? Ah, nou tèt frèt la. Ah, mwen pa wè nou, mesye, sa k gen menm? Nou poze, men. Ah, n ap fè sa k bon, men. Mwen nou poze nan baz la la, men. Ah, n ap mal pase, monchè. Kòman bagay yo ye menm, mesye? Ah, m konnen nou menm, m konnen bagay atis n ap regle nou menm, bagay pil lajan, bagay. Ah, ti monchè, epi men, m gon fanm k ap ban m pwoblèm la, men. Fanm k ap ba w pwoblèm, men. E bagay fanm sèlman w jere w menm. Ah, ou konn bagay yo, men. Ou konn ti. Yo, an palan de sa vre, mesye, nan moman la, yon nèg ou pa gen fanm tou, papa, ou pa alamòd vre non, papa. Epi, konsa w konnen l fè? Yon fanm sal damou frè m, yon fanm tout nèg fè sa yo vle avè l, wi frè m. E vre? E sa w pale de misye la menm? Ah, monchè, men, fò w fè pridan, men, ou pa ka damou nenpòt fanm, men. Ah, m pa ba w manti, fanm sa gen tant kè m, men. Ah, mwen m pa konn damou fanm, men, m pa konn damou, men m pa konn damou fanm. E m pa fè makak pou fanm. Bagay m tande nèg ap fè nèg mal pou fanm, bagay m pa fè tenten sa yo menm. Men mesye, mwen m pap ka rete non mwen. Ah, pa gen cho non, men la, mesye, m gon bagay m pral regle la, mesye konn kòman bagay yo ye, men. Enben ok frè, n ap pale. Pa gen cho non, men. Nou atè a. Pa gen pwoblèm non frè. Yeah. Dat nou pale, men ok, pa gen cho non. Yeah, yeah, respect. Gen lòt moun m ap jwenn nou la. Oh, sa k gen menm? Oh. Ki mesye? Gen la lontan. Ah, Ah, on sot kote w mele la, men. Madanm mwen la. Mwen, mwen, ou pa bay fanm ou menm, se pa. Sa yo, monchè. M pap dòmi mwen. Misye de, misye pran fanm tou menm, misye tou damou frè m. Tou damou. Oh, misye genlè menm jan avè m. Pa kache di w m jwenn yon fanm la, mesye, bon. M twò damou fanm sa. Mwen moun la, mesye. Piga, ki tip de fanm li ye? Ki tip de fanm? Èske se kòmsi se yon fanm kòmsi ki, m te ka di ki popilè oubyen yon fanm kòmsi ou fèk dekachte? Mwen sa fèk dekachte. Oh, ou kwè sa? E, pandan sa, mesye. Demwazèl la gen lanmò wi, mesye. Ki demwazèl sa? E, kòman li rele, zanmi madanm mwen li ye wi. Epi My Love. My Love, men. My Love, wi. Wi, men. Bon, zanmi madanm mwen sa wi. Wi. E m pa konn bagay sa. Manzè gen lanmò, manzè gen 3 moun, 3 moun ankò wi. 3 moun, ki 3 moun sa yo? Manzè gen yon frè ki mouri, mennaj li mouri anpil gon bèlsè. Oh! Sa son konplo monchè. E yo menm fè m konnen se yo sezi. Oh, malfektè a te fèt avè nou la wi men. Manti. M pa kwè monchè yo sezi ka fè yon bagay konsa. Misye ak misye ta avè nou la. Wi, malfektè a te fèt avè nou la wi men. Anpi tout nèg m ap chèche wi mesye. E bagay kanpe goumen li ye frè. Oh, oh, enben sa li mesye, enben, a vle di nou nan chita pale ak malfektè sa. A si nou konnen nou tou met men sou misye men. Ah, mesye, nan aji. Dat nou pale misye men, talè m sot misye n ap pale a misye la. N ap pale a misye. Men sa n ap fè mesye, fò nou fè bagay yo vit wi. Oh, bagay mesye kwè kanpe bay li ye men. Konnen bagay la chanje faz, pa gen goumen e touye li ye. Enben, mesye, men, men. Ah, pa cho non. Nou atè a la. Konnen la, yeah, yeah, yeah. Ok, frè. Sa! Gad kot misye vin fè m sezi. Misye vin fè m sezi menn. Pwoblèm wi papa. Epi malfektè a te fèt avè nou la wi menn. E sak fè ki fè misye pa baz avè nou ankò a? Misye gen lòt bagay lap jere. Si n konnen n tou met men sou misye menn. Bagay la domine menn, m pap ka rete non papa. Anben menn lage nou menn. Mwen map fè la menn. Wouch, m bouke, ann fè ti kanpe. Ban m chita. Solèy sa twò rèd. Solèy fè m fè mal. Oh! Sa pa mennaj mwen? Kiyès ki mennaj ou a? Oh, bonswa cheri. Kiyès ki cheri w la? Kòman w ye menm be? Ou pa kontan wè m anbrase mari w non be. Ah, fè bak sou mwen. Oh, poukisa cheri? Yo sezi ki yon fè malfektè konsa. Kòman malfektè a be? E li touye tout timoun yo wi. Oh cheri, mwen menm ki touye timoun. Epi l ap vin di mwen, m pa konn kijan m te fè tonbe anba malfektè tankou l. Cheri kisa k pase be? Bon w konnen mennaj ou renmen w cheri. Mennaj, m te di w m gen mennaj kounya m pa bezwen w pou li e jan w te konn ap repouse m. Ah manmi, ah ann kite bagay ki te pase cheri. Bon bebe ban m di w timoun, ou wè m pran baton pou ou pil nèg ap bat mwen. Ou pran baton pou mwen? Ou pran baton pou soumoun ou pil nèg ap bat ou pran baton pou soumoun. Ah cheri, M pap tounen avè w, m kite w m kite w nèt. Kòman w fè tounen ou kite m nan cheri? Ann tounen ah be. Kounya w nan fè nwa ou wè ou ap konn enpòtans limyè kounya. Ah cheri, ann kite bagay sa cheri m nan fè nwa ah. Lè w wè m nan lari fè kòmsi w pa wè m tande. Ah cheri. Lè w wè m nan chemen m fè kòmsi w pa wè m ok. Padone m. Padone kiyès? Yo se se mwen jan n ap pale avè w. Padone m. Padone m. Pa gen anyen pou fè m. Ah cheri, padone m cheri, padone m cheri, cheri, mennaj ou padone w. Mennaj ou cheri, ah. Mennaj, epi lè w wè m nan la. Cheri, depi m wè w m santi m gen kè kontan cheri. Depi w wè m ou santi w gen kè kontan. Cheri, padone m mennaj ou. Yo sezi chache fanm ou tande. Oh cheri. Oubyen jou te konn ap repouse m. Ann ale ou menm non, ou ta pral leve men l atè a. Malfektè konsa w pa vle w pa malfektè. Eh, cheri! Te fè l yon premye fwa, m pa t jwenn yon asirans. M te fè l yon segon fwa, men l te trè konsekan. Mwen ba l tout avwa l, m pa t janm.